Lòt bandi ki jwenn arestasyon yo nan seri operasyon sa yo PNH ap mennen pou kontrekare fenomèn ensekirite a nan site endepandans peyi a. Depite opozisyon atravè yon rezolisyon mande prezidan 2 branch palman pou pozisyone yo klè sou enkonstitisyonalite premye minis nome a Jean Michel Lapin, yo kwè ki ta dwe kite tèt primati a depi ekspirasyon 30 jou manda li a. Sektè Demokratik ak Popilè a soti nan silans li aprè kèk tan silans pou l kritike prezidan Jovenel Moïse yo di k ap tante kontwole lajistis lè pouvwa ap eseye mete yon prezidan kou dapèl Pòtoprens nan do lalwa. Youn nan pòtpawòl sektè sa Mèt André Michel kwè Jovenel Moïse ap eseye pwoteje tèt li fas avèk dosye UCREF avèk Petro Caribe a k ap fè chemen l kòmsadwa. Fòk nou di sektè demokratik la anonse tou y ap apiye seri mobilizasyon ki prevwa òganize nan mitan mwa me a pandan yo pwofite denonse sèten gwo patwon nan sektè prive a yo di k ap tante akapare tè peyizan yo nan Savann Djann, komin Sen Michel. Genyen ant aprè ministè planifikasyon ak koperasyon ekstèn, ministè komès ak endistri peyi a, fwa sa se tou pa ministè afè sosyal ki kanpe travay anplwaye yo nan bwat sa, denonse konplo k ap fèt pou kapab rekondwi minis Mas la Elise Gelin k ap benyen byen serye nan koripsyon. 23 moun mouri, 65 lòt blese nan 29 ka aksidan ki anrejistre nan plizyè rejyon nan peyi a, sòti premye me pou rive 5 me a, daprè òganizasyon Stop Aksidan. Nan sans sa, responsab òganizasyon sa mande responsab yo nan Leta pou yo tanmen demach prese prese pou konbat ensekirite woutyè a nan peyi a. Maten an nan diferant ribrik yo, medam, mesye, nan tèt jounal la, kòm dabitid, nou pral gade kòman tan leve avèk madam Chrisnette Saint Georges nan non UHM. Madam Saint Georges ap gen pou l pote pou nou tout dènyè previzyon meteyolojik jounen an nan non inite sa a. E tousuit aprè madam Chrisnette Saint Georges, nou pral travèse nan lari a avèk diferan kolaboratè nou yo pou nou site, Banathan Daniel, Fredson Ulysse, John Lucien Janvier, Jonathan Charles epi Abdias Aristide. Nan ribrik pawòl kolektivite yo aprè asasina Philippe Jean tout moun konnen sou non Pipo nan vil Gonayiv, otorite yo nan site endepandans la frape pye yo atè pou di sa sa dwe fini nan Gonayiv. Nan sans sa majistra vil la Nel Latortue ak komisè gouvènman an Mèt Sira Gassius mande kolaborasyon popilasyon an pou rive trake bandi yo. Marcéan Jean Philippe ap pèmèt nou tande yo. E tousuit aprè pawòl kolektivite yo se ap pawòl ekilibre kidonk envite jounal la maten an nan espas envite a kolaboratè nou Salomon Sedmy pral gen pou l resevwa prezidan komisyon ekonomi ak finans Sena Repiblik la senatè depatman Grandans peyi a Jean Rigaud Belizaire. Diferan pwen sa yo ak anpil lòt pral fè twazyèm randevou jounal Mega Maten pou semèn sa medam mesye. Marcel Joseph, Rousseau Ezechiel ap fè manèv teknik yo Pòtoprens. Dide One Miami nan mikwo yo n pa 3 ni 4 nou 2. Romanes Samedi ak Peterson Blaise rete branche n ap tounen. Paske si yon moun ap gade diplòm koke nan salon moun, hen, monchè, ou ka pran nenpòt tèt mato al fann moun tankou lè y ap fann pen pou met manba. Se sou diplòm nan w ap pral gade paske nèg isit fè l pi byen ke sa k orijinal. Sa pa di w Wilfrid Bertrand, an tounen an Giyàn fransèz. Pa janm bliye bagay sa. Epi, moun Giyàn yo mete 2 ekstrè dachiv ap tann Wilfrid Bertrand. 2 ekstrè yo mete devan nou. Epi nan emisyon radyo a, yo di, direktè, nan 2 ekstrè sa yo, gèlè gèlè nou pa fin fè konfyans nèt e distenge pou nou le vrai du faux. Minis la, Siyati Bertrand wi, m ap esplike w wi. Pa l wi, siyati pa l menm wi. Li reflechi sou yo, reflechi, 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 bap, li pran yo. Epi sa l pran e l fò. Men nèg isit, men sa nèg isit ka fè. Ka fè diplòm koke lakay nan salon. Mon zanmi, mon zanmi, men pou diplòm kanmarad sa genyen, on pastè. Diplòm! Diplòm! Lakay la, bon kay sa bon menm, tranbleman de tè lan. E chanm nan plis, chanm ki plis sakaje a e salon an. Twòp diplòm koke ladan l. Twòp diplòm. Men diplòm yo bèl mèt la. Yo bèl. Men, non kanmarad, lè w mennen yon bon ankèt, li pa t pèdi twòp tan nan afè lekòl. Hein? Ki lòt nèg isi ka ba w sètifika desè w pandan w vivan wi? Misye menm te fè yon ti kout medsen tou. Oh oh! Misye te medsen tou. Katriyèm wi. Katriyèm. Lòt nou al nan egzamen ofisyèl la. Misye menm, misye gen diplòm medsen. Bagay terib. Yo bèl la, yon koudèy m pap ka men non, paske l ap sispèk. Men se yon zanmi komen. Ekstrè dachiv, livrè, relve bankè, ah, plen pwòp yo konsa. Pandan operasyon yo, Lapolis dekouvri anpil atik elektwomenaje e kay nèg sa yo. Yo bay nèg, ba moun yo fè plis kòb. Nèg bò lanmè yo. Oh! Ah non, nèg sa yo. Oh! Nèg sa yo anpil, anpil bagay. Anpil bagay koke. Nan biwo, lakay, nan sekretarya, bagay. Nan sa, si nèg yo, pi gwo pratik nèg yo genyen kliyan, se nèg anba yo. Ti manmi bagay yo poko klè non. E sekretè deta a pran kòz la, men m poko ka di w anyen, m pral ba l yon kout fil pou chita, chita dèyè. Pandan operasyon yo, lapolis dekouvri anpil atik, kwè n di w lan. Antrepriz ki viktim zak rezo sa a se Mache Ti Tony, MSC Plus, Value Kanè, se fann yo fann sa yo. Bay fo chèk. Daprè Garry Desrosiers ki di nan mikwo Johnny Ferdinand. Mesye sa yo, sa yo fè, yo ale nan antrepriz, e kote ke dabò y ap yon pwofòma, epi yo fè de chèk pou ke yo vin achte. Men tou, yo tou genyen de chèk leta nan men yo, kote ke yo travay yo, sitou moun ki pansyonè nan leta yo. E gen youn jisteman ke DCPJ arete, ki se li menm ki konn bay mesye yo chèk. Epi yo monte sou òdinatè yo, e popilasyon an jisteman pral wè jisteman travay sa ke yo abitye fè sou òdinatè a. Epi yo chanje montan chèk lan, epi pou yo al achte sa yo bezwen yo, atik yo. Genyen plizyè antrepriz ki viktim de yo, don Vario Canèz, kote ke mesye sa yo, yo achte plizyè atik ladan. E pou le moman, e pou rezon ankèt la, nou pa site non nèg yo, paske genyen plizyè lòt moun jisteman ki enplike nan rezo sa a, e DCPJ detèmine pou ke l kapab arive epengle moun sa yo. Genyen plizyè materyèl ke nou sezi pandan operasyon sa a. Dabò, ke nou rekipere, asavwa 31 vantilatè, 3 TV e flat screen, 3 kabann e 19 batri inverter ke nou rekipere ki achte nan Bèlè Mikanèz. Genyen tou, nou sezi 2 òdinatè. E kote ke òdinatè sa yo se òdinatè de travay nèg yo, se ladan jisteman yo fè tout sa yo fè pou yo kapab chanje sa pou yo chanje yo. Genyen tou 2 enprimant, genyen yon aparèy plastifikasyon ke lapolis li menm sezi. N ap di kote nou ye la, se espas sa jisteman ki travay nan dosye sa ki se BAF, Biwo Afè Finansye Ekonomik, ki jisteman ki se yon antite anndan DCPJ. Men se 2 jèn gason ke nou sezi e ke nou arete padon, e se 2 nèg ki de 44 an, 30 an e ki nan senkantèn yo. Sa vle di rezo sa a ke nou eklate an e gen lòt moun jisteman ke BAF jisteman ap chache nan kad dosye sa a, o moman opòten, n ap an mezi pou ke nou kapab ba w plis enfòmasyon konsènan rezo sa a. N ap di jisteman se yon veritab travay ke BAF fè, paske li te enpòtan, gen twòp moun jisteman ki viktim e deja lapolis li menm bò kote pa l o nivo de BAF fè tout sa l kapab e l ap kontinye jisteman pou ke l kapab arive epengle rès moun yo. 6 moun ann atandan, men genyen 3 ki enpòtan ke n ap odisyone, ke n ap kwizine pou ke yo kapab ba nou lòt enfòmasyon. Enspektè Garry Desrosiers, pòtpawòl annapre polis nasyonal la ki deside trake tout bandi ki te konn opere nan gang Sony Jean alyas Ti Je. Depi lanmò l, 13 sòlda Ti Je deja jwenn arestasyon yo. Dènye operasyon yo, se te nan dat 7 me a nan depatman Grandans peyi an kote 5 prezime bandi arete daprè pòtpawòl annapre polis nasyonal la, enspektè Garry Desrosiers ki mande kolaborasyon popilasyon anonse operasyon ap rapousuiv prensipalman nan Savann Pistach. Garry Desrosiers, pòtpawòl polis nasyonal la, yon fwa ankò nan mikwo Johnny Ferdinand. Aprè jisteman operasyon kote ke malerezman chèf de gang sa a te pèdi lavi l swit a echanj de tir avèk lapolis, an palan de Ti Je, DCPJ te kontinye operasyon an. E genyen plizyè moun ki arete. Gen 4 lòt ki te arete o nivo Savann Pistach, kote ke se bri e swat ki te nan operasyon sa a. Genyen tou maten an tou, Direksyon depatmantal Grandans lan gen 5 prezime bandi ke li arete e pote bay DCPJ. Gen 2 ki arete o nivo Kòniyon e se avèk kolaborasyon jisteman popilasyon Kòniyon an e otorite Sendomeng yo e apui e sipò komisarya Kwadèboukè. Genyen tou youn ki arete nan Kwadèboukè, se Ti Junior ainsi connu ki li menm fè pati de rezo Ti Je t ap dirije a. Genyen tou youn ki arete o nivo komisarya Gonav. Alò, nan pwochen konferans, n ap an mezi pou n bay plis detay konsènan operasyon sa a ki ap kontinye. nan kad pou ke nou kapab libere popilasyon an de ansanm de gang lan. An total, apre jisteman lanmò Ti Je a, genyen 13 moun ki arete. Pòtpawòl polis nasyonal la, Garry Desrosiers. Senatè Ronald Larèche envite popilasyon Machan Desalin nan kopye sou moun Savann Pistach yo nan kolabore ak lapolis pou bay bon jan enfòmasyon k ap pèmèt yo rive arete chèf gang Anel Joseph ki kontinye ap defye lapolis. Manm komisyon jistis ak sekirite Sena a pwofite pou mande Leta sèvi pito ak reprezantan l genyen nan zòn yo tankou Azèk ak Kazèk yo olye l ap envesti nan yon seri moun ki prezante tèt yo kòm lidè kominotè ki pral pi douvan transfòme tèt yo an chèf de gang. Senatè Ronald Larèche nan mikwo Karayib FM. E nou toujou di sa atravè lè medya, nou di se polis popilasyon. Fòk popilasyon an kolabore avèk lapolis. Jodi a se lapolis nasyonal ke nou genyen, se avè l pou n kolabore. E sa fè n ap lanse yon apèl tou bay popilasyon Machan Desalin nan tou pou yo kolabore avèk lapolis pou yo trake bandi yo. Se vre CNDDR ap fè yon travay, travay ke l ap fè a, men li pa lye avèk kesyon ke lapolis k ap trake bandi. Lapolis la pou asire lòd, latrankilite, lasekirite piblik. Jodi a la, m mande popilasyon Machan Desalin nan pou kolabore avèk lapolis kèlkeswa kote Anèl ye a, bay lapolis enfòmasyon pou mare Anèl, mete si popilasyon dòmi, mare Anèl, lage l nan komisarya pi pwòch la pou lapolis fè travay li. M panse se sa ki enpòtan. Kounye a la, Leta, kounye a la, gon responsablite. A chak fwa bandi sa yo erije tèt yo an ajan kominotè, kounye a se Leta pou ki pran responsablite l. Pa egzanp, nan chak katye, nan chak seksyon kominal, nan chak abitasyon, ou jwenn yon, nan seksyon kominal yo, ou jwenn yon kazèk. Nan abitasyon, ou jwenn yon azèk. M panse si Leta vle fè travay li, m panse jodi a la fòk itilize, fòk li itilize ajan kominotè sa yo, eli lokal sa yo pou ke li menm li fè dè zaksyon kominotè. Kòman w ta ka konprann yon bandi li erije tèt li kòm ajan kominotè, se li menm k ap fè sosyal? M panse kouvèti sa a bay bandi yo opòtinite pou yo fè dezòd. Yo erije tèt yo an lidè. Jodi a la, gen dè lidè anndan abitasyon yo, gen dè lidè anndan seksyon kominal yo, gen dè lidè dan dè zòn, Savann Pistach, gen azèk, gen kazèk. Si Leta vle fè dè aktivite, jodi a la e pa yo deloje bandi yo, y ap chase bandi yo, m panse gen dè zotorite ki legalman konstitiye anndan seksyon kominal yo, se yo menm lapolis travay ansanm avè yo pou bay rezilta. Jodi a fòk Leta kontinye prezan, pou mete sant kominotè, pou mete sant de sante, pou mete ekòl pwofesyonèl, pou yo kapab ede popilasyon pou se pa bandi k ap sezi machandiz dè komèsan, k ap sezi byen moun, k ap kidnape moun, k ap twomatize popilasyon, se yo menm kounye a la k ap erije tèt yo an ajan kominotè. Kounye a se Leta. Fòk ministè dè zafè sosyal pran responsablite l, fòk ministè edikasyon nasyonal pran responsablite l, fòk ministè de lenteryè pran responsablite l e minis jistis lan tou li gen responsablite pa l nan ka sa a an tèm de ede popilasyon an nan kesyon jistis, mete dè tribino de pè dan dè zòn pou ke moun yo santi yo alèz nan zòn ke y ap viv. Antouka senatè, misyon an difisil. Li pa osi fasil ke sa. Donk ou denonse, donk si w wè palman ka ban nou kout men tou. Nou p ap mande peyizan yo kout men. Ou gen lòt kout men ou ka mande kèk kòlèg tou anba a tou, ou konprann? Ou konprann? Paske peyizan yo wè moun yo, men gen kòlèg ki envite moun yo, ki bwè gwòg ak moun yo. Moun yo toujou ap pase wè yo, ou konprann sa m di w la? Ou gen dwa rele akote w, pase men nan kou w, di zanmi, si w pa ka ban nou yon bourad, yon kout men, paske tout moun, wi, tout moun, l ap konsène tout moun, ou konprann? An de peyizan pral kouri dèyè Anèl, mare l, lage nan komisarya senatè. O! E gwo bagay w ap di la, papa. E 76 gang, wi. 76 gang gentan idantifye. An atandan. Ti repiblik sa, pla men an. Bon sa yo poko idantifye menm dirèk, sa yo pap janm rive idantifye tou. Pi fò nan yo nan zòn metwopolitèn nan. 76 gang! Hum! Repètorye an Ayiti pa komisyon dezameman. Komisyon Nasyonal Dezameman ak Demobilizasyon e Reyensèsyon an denonbre egzistans 76 gang ame! Zanmi oditè, nan peyi a. Chif sa a kapab parèt enòm, men li poko fini. Tann toujou. Nou repètorye jiskaprezan 76 gang atravè peyi a. Se pa gang wòwòt, Gang lèt poko sot nan nen non, gang ki rele gang. Gang ki gen zouti nan men yo. Gang ki pa nan jwèt. Ou wè tèlman pa nan jwèt, ou wè yo mande yon magazen, magazen agrikòl. Magazen agrikòl. Pou vann bagay pou chèf kontab. Epi pou tout zanmi yo, kanmarad yo nèt ap sou kès. Bon, yon magazen konsa, yo pa ka pran nenpòt 5 kawo tè. Hein? 5 kawo tè, paske fò tout nèg travay, pa vre? Nèg travay. Donk, gon lòt ki mande yon lòt bagay ankò, wi. Gon lòt ki mande yon izin siman. Izin siman. Donk, ou ka mete yon izin siman. Bon, gen youn menm ki mande prezidan, yo tande l achte izin asfat. M pa kwè e pa sa l pral mande. Youn yo pral pale maten an. Se izin asfat la l ap mande li menm. Paske pou w ka fè, paske gen twòp pwoblèm wout. Ou ka jwenn kèk kontra wout. Se nèg ki abitye a kòb. Nèg abitye a kòb. Donk, nèg konprann li bay monnen epis. Ou al pale a nèg se pral lage yo nan ministè pou monnen epis. Tan w ap pèdi. Ou wè sa yo mande tou. Nan sans sa a, li di travay la poko fini. Se Jean Rebel Dorcéna, manm CNDDR, ki pale yè. Li di nonm gang ki fè pati gwoup ame yo, yo varye. Genyen ki gen 10 manm, gen lòt ki gen 15, gen lòt ki gen 60, gen gang ki gen 80 nèg ame jouk nan dan, daprè sa komisè lan fè konnen. Li souliye ka gang sa k pa manje anyen k frèt nan Kwadèboukè a k rele Lanmò 100 jou, misye gen 349 sòlda nan baz li nan Kwadèboukè ki ame jouk nan dan. Rive nan dat sa komisyon an deja fè ti pale avèk 70 pousan chèf gang ame nan peyi a, daprè Jean Rebel Dorcéna ki rapòte ke laplipa nan gang sa yo, yo enpoze sètèn kondisyon pou yo depoze zam. E se pa ti kondisyon piti ke n sot pale la a. Yo di yo gen volonte, li esplike Jean Dorcéna ke manm gang sa yo pa gen mwayen pou yo achte zam avèk minisyon ki an posesyon yo. Yo fè m konnen ke yo te ame pa des politiciens proches du pouvoir. Ou wè l ap pale? Et proches de l'opposition également. Et par des gens ki anndan sektè prive a. Se sa Jean Rebel Dorcéna, ki pa t vle revele non politisyen sa yo, non nèg òm dafè sa yo, li di nou nan pwosesis de negosyasyon e ki kapab parèt frajil pou m ta bay non yo. Youn nan egzijans sèten manm gwoup ame an fè pou depoze zam, se ke yo pa vle ke pou lapolis ak lajistis al pouswiv yo aprè. Nou fè yo konnen klèman ke nou pa la, nou menm, nan komisyon an, pou n ranplase ni lajistis, ni lapolis, ni pou n blanchi kikonk. Jean Rebel Dorcéna note bon rapò li di ki egziste ant komisyon an ak Lapolis Nasyonal Dayiti. Jean Rebel Dorcéna pa fè tèt li ilizyon. Li di li pa atann ke Komisyon Nasyonal Dezameman, Demobilizasyon e Reyensèsyon an ap rezoud total kapital pwoblèm nan lang franse a, sa n rele pwoliferasyon ilegal zam a fe sou tout etandi teritwa a. Nou pral kòmanse wè si n ta ranmase kèk zam. Men solisyon ak pwoblèm sa a, se pa du jour au lendemain. Se sa l deklare pandan l atire atansyon otorite yo sou sitiyasyon fwontyè nou yo ki pa kontwole, sa k fasilite anpil aktivite kontrebann zam ak minisyon anndan peyi a. Pwoblèm yo anpil. A wi, lanmò 100 jou, misye menm gen 349 sòlda. 349 sòlda. Bon, kanmarad sa a la, daprè mwen menm la, se swa l mande palè oubyen l mande imigrasyon. Èske komisè la. On nèg ki gen 349 sòlda, l ap loje, bwè, bay manje. Ki bagay frajil nan men. Se yon bagay k ap antre kòb chak jou pou l jwenn. Èske komisè a te gen tan pou l verifye, pou l konte? Paske se misye k bay enfòmasyon yo. E sonje komisè polis Pòtoprens lan yè di w ke mesye yo gen yon gè medyatik y ap fè. Y ap di yo gen kantite nèg, yo gen kantite zam, epi se pa vre. Non, men komisyon an pa al konsa. Lè l fin rankontre ak nèg yo, li fè ankèt de pwoksimite. Kòman verifye sa? Donk, gen yon antouraj moun yo, yo fè, yo gen yon ekip, tout yon machin k ap travay. Konte nèg yo. E konte. E gen ki di yo 75 yo genyen, gen ki di 70 yo genyen. Men, lanmò 100 jou, li menm, li gen 300. Bon lòt baz ankò, rele 400 mawozo. E pa menm yo? E menm yo menm nan. Yo retire yon grenn, genlè gen yon grenn ki bwè dlo bouche, e te 400 li te. An plis li menm. A wi, e sa, e sa. E 400 mawozo yo. De la Kwadèboukè. Sitiyasyon ensekirite k ap taye bòda nan peyi an, zanmi oditè, se yon ensekirite pwograme, daprè pòtpawòl sektè demokratik ak popilè lan. Mèt André Michel fè konnen se yon mannèv prezidan peyi a Jovenel Moïse ki vize kreye yon klima tansyon nan peyi a, yon fason pou anpeche popilasyon ayisyèn nan mobilize kont pouvwa an plas la. Yon lòt kote, Mèt Michel denonse chèf leta li di k ap chèche gen kontwòl sistèm jidisyè peyi a. Nominasyon Patrick Rameau Métellus nan tèt lakou dapèl nan Pòtoprens se yon prèv klè kou dlo kòk ki montre volonte prezidan repiblik la pou gen kontwòl tout enstitisyon yo anndan peyi Dayiti. Mèt André Michel nan mikwo Johnny Ferdinand. Men nou rekonèt ke pwoblèm sekirite n ap viv nan peyi a, se pa yon ensekirite ki se yon fatalite, se pa nan syèl li soti, li sot tonbe atè. Il est clair que, selon le dernier rapport du ONDDH sur la situation générale du pays en matière de sécurité, nèg ki gen zam nan men yo ki pran kontwòl peyi a, se moun ki sou pouvwa a k ap pwoteje yo, se moun ki sou pouvwa a k ap ba yo machin ofisyèl pou yo woule, se moun ki sou pouvwa a k ap ba yo enfòmasyon pou anpeche lapolis rive sou yo. E jodi a, pèp ayisyen an ap travèse yon klima densekirite, pèsonn moun pa alabri. Masak nan Kafoufèy, masak ap kontinye nan Lasalin, masak ap kontinye nan Tokyo. Moun pa an sekirite nan Latibonit, ceci est inacceptable, nous condamnons cette insécurité programmée e pou nou, ensekirite sa a, se manèv Jovenel Moïse, manèv pouvwa an plas la, pou kreye yon klima de pè, yon klima lapèrèz nan tout peyi a, pou anpeche pèp la mobilize contre la corruption, pou anpeche pèp la mobilize pou mande Jovenel Moïse kite pouvwa a, pou anpeche pèp la mobilize pou l mande pwosè Petro Caribe, pou anpeche pèp la mobilize pou l mande Leta chanje kondisyon lavi l. Jodi a, nou vle atire atansyon tout pèp ayisyen an, e nou ta swete tout moun tande sa. Pouvwa Jovenel Moïse la ap fè tout sa l konnen pou l pran an otaj lajistis nan peyi Dayiti. Pouvwa a ap fè tout sa l konnen pou l ranfòse kontwòl li sou lajistis. Pouvwa a ap chèche kontwole lajistis. Pa bliye, gen de dosye enpòtan ki devan la, gen dosye Petro Caribe, kote tout moun ki sou pouvwa yo, anpil ladan yo patisipe ladan. Gen dosye UCREF, kote prezidan Jovenel Moïse, y ap pouswiv li pou blanchiman dèzavwa. E pou yo kapab gen kontwòl lajistis, pou yo kapab anpeche dosye sa yo abouti, pouvwa a ap chèche kontwole lajistis. Le 28 février 2019, daprè sa nou li nan rapò rnddh, le Conseil supérieur du pouvoir judiciaire, li adopte yon rezolisyon a linanimite, e nan rezolisyon sa a, yo mande pou yo nome yon jij nan kou dapèl Pòtoprens, ke m pa konn frekante, ki se mèt Nora Jean François, daprè sa mwen aprann nan rapò rnddh la, ebyen, jodi a, pouvwa a, yo vle mete yon lòt moun kòm prezidan kou dapèl Pòtoprens. Men fò nou konprann sa k ap pase a. Quel est le rôle du président de la cour d'appel de Port-au-Prince? C'est le président de la cour d'appel de Port-au-Prince qui distribue les dossiers. Konprann byen, sa vle di dosye UCREF la ki jodi a devan kou dapèl, paske Jovenel Moïse bénéficie d'une ordonnance de complaisance. Nous avons, comme partie civile, attaqué cette ordonnance en appel pour le compte du professeur Ernest Bolivar qui s'était porté partie civile. Ebyen, jodi a, lè dosye sa rive kou dapèl, se prezidan kou dapèl la ki pral distribiye l. Si yon moun gen kontwòl prezidan kou dapèl la, se li menm ki pral chwazi ki jij k ap tande dosye l la. Ce n'est pas une plaisanterie. C'est le président de la cour qui distribue les dossiers. Lè Jovenel Moïse vin di men kiyès li vle mete prezidan kou dapèl, ebyen, Jovenel Moïse l ap kapab di men ki jij nan kou dapèl mwen vle tande dosye UCREF la. Sa vle di, il s'agit de prendre le contrôle de la justice, le contrôle de la cour d'appel pour mieux contrôler le traitement d'un ensemble de dossiers importants, notamment les dossiers UCREF et Petrocaribe. Mèt André Michel, yo aprann nou genyen yon aksidan sou wout Mèje, zòn Lanbi. Donk sa lakòz gwo blokis nan zòn sa. Donk sikilasyon sou kout pye pou kapab ede aktivite yo reprann donk nan zòn sa, piske yo di n sa fè inèdtan depi blokis la nan zòn sa. Epi se jodi a òganizasyon Viv Ansanm se Viv, nou konnen ki gen nan tèt li ansyen premye minis Evans Paul ap onore nan yon seremoni distenksyon pèsonalite nan medya l te dezinye kòm moun ki te make ane 2018 lan. Sa yo rele apòt Viv Ansanm yo. Moun sa yo n ap raple se dabò Chrisnette Saint Georges ki pote pou nou chak maten e sou diferan medya ki tan l ap fè. Mackenson Remy chak maten ki avèk nou pou di n kòman Pòtoprens reveye. Donk la nou fè de kabès. John Chéry sou Radyo Metropole k ap fè menm travay la epi jèn doktè Garnel Michel, konsiltan nan òganizasyon Stop Aksidan k ap milite pou redui aksidan sikilasyon yo atravè peyi a. Epi, dènyèman nou kwaze machin BI, pòtay Leyogàn nan. Donk, machin nan sal, lèd, e an pàn de tanzantan, daprè sa nou aprann. Donk, DG fon jan pou pèmèt ke nou chanje machin nan pou mesye sa yo k ap travay nan BI pòtay Leyogàn nan. Donk machin nan pa bon ditou, de tanzantan l ap bay pàn nan lari, alòske mesye sa yo se mesye ki fè anpil entèvansyon. N ap retounen sou dosye lajistis lan toutalè, ban m libere sitwayen sa ki li menm pase wè nou maten an la. Bonjou. Nèg k ap voye moun al tchwe moun, pote moto ba yo pou yo depatcha. Gen moun ki di nou gen yon etranje yo te brake bò Unibank wikenn pase a. Efektivman, nou gen enfòmasyon an. Okontrè, m panse yo deyò a la, yo pral vin nan biwo m. Yo te rele m pou nou pale. Yo di nou gen dè enfòmasyon yo ka pataje avèk nou. M ap tann yo. Swivan enfòmasyon yo pataje avèk nou, nou menm n ap konnen kisa pou nou fè. Men. Ou pako gen idantite yo? Non, yo poko. Yo sèlman te rele m, yo di m y ap vin la maten an, yo gentan nan la. M panse kon nou sòti la yo pral antre, paske yo te di m ke gen dè enfòmasyon yo ka pataje avèk mwen ki kapab pèmèt nou remonte avèk kò sa. Men lefèt ke m te ka di mesye yo k ap opere yo chanje estrateji, e nou menm nan nivo pa nou kòm otorite responsab, alò kòm otorite responsab, kisa nou konte fè nou menm? Nou chanje estrateji tou. Se sa k fè metòd yo pa oblije estatik, yo dinamik. Pa egzanp, ou gen dwa gen yon estrateji jodi a la, epi pita w chanje l, swivan sitiyasyon k prezante a. Pa egzanp, nou aprann nèg yo ap opere sou yon lòt fòm, n ap toujou di popilasyon an trè pridan. Paske nèg la gen dwa mande w prete yon veyikil epi mete l nan baz, sa w tande a la, yo rele w, yo di w si w bezwen veyikil la w ap bay tan kòb. Oubyen yo di w vin chèche l. E lè w rive yo kidnape w, kounye a pou w bay lajan. Sa vle di yo chanje estrateji, nou menm tou kòm otorite, nou chanje estrateji, paske yo pa ka pi fò ke nou. Ou konprann mwen, nou bezwen kenbe popilasyon an pou yo viv an pè, men popilasyon an osi fò yo kolabore avèk nou. Efektivman, nou genyen dè estrateji pa nou. Aktyèlman la, nan operasyon yo, gen moun nou pran se idantite yo pa genyen. Gen moun nou pran la ki pa gen anyen sou yo, e nou mande popilasyon an, si w legliz, mache ak kat legliz ou, si w apateni a yon sektè vodou, fè yo ba w yon kat. Kèlkeswa moun k ap pran lari a, fò w gen yon bagay pou idantifye w. Pafwa, moun nan konn fè aksidan, ou bezwen idantifye l pou w jwenn paran l, pou w rele l, ou pa kapab. Moun nan konn pa ka pale, li pèd pawòl, ou pa fouti jwenn yon idantifikasyon sou li, pou menm pou rele fanmi li pou di men sa k rive. E dotanplis, gen moun tou ki tèlman sanble, pase yo gen dwa ap chèche yon bandi, devèn pou ou sanble ak bandi a, y arete w. Men kisa k pral delivre w ki fè pou yo di se pa ou menm, se yon kat pou gen sou ou. Nou ankouraje popilasyon an pou depi y ap pran lari a, mache avèk yon kat. Paske gen moun m arete nan wikenn nan la, se idantifikasyon yo pa genyen e yo sanble a yon seri moun n ap chèche. Kounye a la, se lè yo vin avèk kat yo, n ap wè kiyès yo ye epi n ap konnen kisa n ap fè avèk yo. Mega. Radio Mega. Mega. Radio Mega. Radio Mega, partout avec vous, à Port-au-Prince, 103.7. À Port-de-Paix, 95.5. À Jérémie, 89.1. Aux Gonaïves, 106.3. Aux Cayes, 89.3. Et au Cap-Haïtien, 107.3. Radio Mega, la méga des radios.